Maladi vomisman rete yon pèn lakay anpil fanm ki ansent. E selon eksperyans m gen avèk kèk fanm ki ansent, yo di m ke se youn nan faz yo plis rayi nan ansent lan. Ebyen nan langaj medikal la yo rele sa ipèmerèz gravidik. Jodi a nan videyo sa m pral pale w de ipèmerèz gravidik la. M pral di w kisa tèm sa li menm li vle di, m pral di w kisa ki lakoz li, m pral di w kòman li manifeste, e m pral di w tou kisa pou w fè si tout fwa ou ansent ou menm epi w ap plede vomi. Bonswa tout moun e byenvini chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou kontan pou n pote si bèl videyo sa pou ou. N ap raple w sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Konsa tou si w fèk jwenn chanèl sa e w potko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. E si toutfwa w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Videyo sa li enpòtan e l enteresan, m ap envite w gade l jiska lafen. N ap mande w ret konekte. Nou pral kòmanse. Ansent se yon bèl bagay, sitou lè fanmi sa li menm li pare pou ansent lan. Men anpil fwa, gen kèk transfòmasyon ki lye avèk kò fi a ki pwal rive e fi sa li menm li konn pa prè pou li kapab sipòte chanjman sa yo. Sa ki konn vin fè ke fanm sa yo, yo konn gen gwo pwoblèm avèk tèt yo, yo konn menm rive deranje pou sa. Prèske tout fanm ansent yo pase pa metòd kè plen chak maten an. Ti vomisman, ti krache tout jounen. Dayè, sa yo se siyn gwosès yo ye menm. Men yo konn rive nan yon moman kote ke yo pran yon lòt tounan, yo vin mete sante manman an an danje. E konsa tou sante timoun nan konn vin an danje tou. Se yonn nan ka ke nou pral rele ipèmerèz gravidik. Ipèmerèz gravidik la, se lòske gen yon gwo vomisman ki san rete. Gen yon krache tout tan, epi gen yon kè plen akoz ke gen yon sansasyon ke lestomak moun nan li menm li chaje. Tout sa yo, anpil fwa yo fè fi sa li menm li vin dezidrate anpil. Fi sa konn vin megri, fi sa konn menm rive nan nivo ke l pa vle manje, sa ki vin mete nou nan yon ka de malnouri. Gen fi ki konn pèdi jiska 15 pousan de gwosè ke l te genyen avan gwosès la. San konsidere lòt siy gwosès yo tankou, kò kraze, pa dòmi, fatig, doulè anba ti vant, ki vin plis egzajere akoz de sitiyasyon sa a. Kounye a, kisa k kapab koz yon moun gen ipèmerèz gravidik la? Jiskaprezan, koz yo, yo anpil, e gen anpil rechèch k ap pouswiv avèk kesyon maladi sa a. E lontan lè yo potko dekouvri koz yo, se te yonn nan rezon ki konn fè pèsonèl medikal yo konn pase sou maladi sa a. Kounye a, ann wè kèk bagay ki kapab lakoz ke fi sa li menm li gen ipèmerèz gravidik la. Maladi sa li menm li rive lakay yon fanm ki ansent ki genyen antre 2 a 4 mwa. Se yon òmòn ke kò fi a li menm li sekrete, ke nou rele beta HCG, ki pèmèt ke bebe sa li menm li kapab rete djanm epi an sante anndan matris la. Nan ka sa, òmòn sa li menm li vin monte twòp. Epi li vin moute nan san an, sa li menm ki vin egzajere siy yo lakay fi sa ki ansent lan. Gen de ka tou li konn jenetik, sa vle di manman fi a te sibi sa, li menm tou li vin sibi li. Gen lòt rechèch tou ki fè yo konnen ke yo jwenn sa plis lakay fanm nwa yo. Li plis fasil pou kapab genyen li si se pitit fi ou ansent. Gen rechèch tou ki fè konnen ke fanm ki pa tèlman gwosi yo, sa ka pèmèt ke yo genyen maladi sa. Kote tou fanm sa yo ki pa tèlman gwosi a, yo ekspoze avèk maladi sik lè moun ansent. Kidonk fi ki pa pran pwa lè yo ansent, yo kouri gwo risk avèk sante yo. Konsa tou gen psikològ ki di ke pwoblèm sa li rive plis lakay fanm ki pat vle timoun sa. Kounye a se kisa pou w fè si toutfwa w ap plede vomi oubyen w ap krache anpil lè ou ansent? Premyèman se bwè anpil dlo. Dezyèmman se pa manje anpil, li t ap pi bon si toutfwa w ta manje de tanzantan men w pa manje anpil. Twazyèmman se pa manje manje ki genyen gwo gou oubyen ki genyen gwo lodè. Pa egzanp manje ki genyen anpil grès, manje ki genyen anpil epis, anpil piman. Pa manje manje sa yo. Al wè yon doktè pou ka mete w sou tretman byen rapid si toutfwa w ta santi sentom yo. M ap fè nou konnen ke pwoblèm sa se yon pwoblèm ki enpòtan e nou dwe jere sa. Paske gen moun ki konn menm rive etène lopital poutèt sèlman l ap plede vomi. Lòt bagay ankò, gen fanm ki konn tèlman pa ka sipòte doulè sa, yo konn oblije retire timoun nan. E pi bon fason ou ka prevni tout sa m sot di la yo, se lòske ou swiv kay doktè byen bonè. Pwoblèm vomi an li trè enpòtan e nou tout nou dwe konsyan de sa pou nou kapab evite tout konsekans ki kapab genyen aprè yo. Nou di mèsi avèw ki tap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann avèk nou? Pataje videyo sa avèk yon zanmi w konsa pou l ka aprann de sa w sot aprann yo. E konsa tou, si w potko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. E konsa tou n ap mande w pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l. Pataje l, pataje l, pataje l. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan kòmantè e n ap kontan pou nou kapab reponn yo tout. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.